ye? Oh, m ap tann ou tann dat sa m pa janm ka jwenn ou toujou. Ban m di w cheri, m p ap ka vin chèche w ankò. Non, koz machin nan ki an pàn. E bò lari a wi m kanpe. Dat sa machin sa ale kounya wè pou chwazi an pàn. Ban m di w men sa m ap fè. M ap voye kòb taksi pou ou. Ou konnen si m parèt anba konsa. Yo, yo, vin pale w, vin pale w. Vin pale w. Ban m di w. Okontrè, m jwenn e Jigou. M ap tou voye l kote w. M ap, kòb la, li tou nan men m cheri, m ap tou ba l kòb. Ok, ok. Nan kafou a? Pa gen pwoblèm. L ap vin kote w kounya. Enben ok, m ap tann ou. Dakò. Ban m di w Jigou. Ok. E, m pral voye w pote yon kòb ale. Ah, ok, ok. Ok? Ou konn kiyès, wi? Ou konn kiyès? Ah, m wè kiyès, m wè kiyès. Yeah, yeah. Sa m te wè avè l avan yè a? Egzat, egzakteman. Ah, ok. Men sa w pral fè. Ou prale li nan kafou a, anba. Bò ka Ti Jan. Wi. Ou prale, ou pa bezwen moun, dayè l konnen w. Ou pa bezwen moun gen kontwòl ou. M di, men sa m voye ba ou. Wi. Ok? Just ale. Fè rapid wi. Lè m tounen w ap ban m pa m non? Di l m ap tann. Ah monchè, afè pa m wi. Ok, ok. Ale, fè rapid wi man. Yeah. Wololoy, wololoy. Nan bèl ti pitit. Salut. Kòman w ye? Ou pa renmen myèl la? Mwen mò, mwen mò wi. Oh, depi kilè ou wè m Deja gen gran depansè m ye, m ka ba w lajan wi. E vre? Ay, wè sa la, m sot vann 3 kabrit m sot vann la. Pa anpil, mwen pran sa. Oh, mèsi cheri. Mèsi. Men, ou gentan renmen avè m? Nou renmen. Nou renmen, wi, nou renmen. W ap pran ti bo mwen. Oh, lòt semèn. Lè m tounen? Wi. Men ok, sa pa anpil non, m a tounen pou ta pou ou. Ok, m ap tann ou. Mèsi cheri. Men ok. Ok. Kot mawozo sa sòti? Waw! Mesye, dat sa mesye a pa cheri a pa janm vini mesye. Epi gad Jigo la fè val li rete nan men. Dat sa menm, bezwen ale la. Lè fòm fon kout pye anba wi. Oh, Whitney, sa w fè la? Sa w fè la? Kòman sa m ap fè la? Kot lajan yo ba w pote ban mwen an? Lajan? Ou se yon timoun ki dezòd. Ou tann dat mwen tonton ba w lajan pote ban mwen epi w kanpe la w ap mande pou sa m ap fè la toujou. Tonton, may e frè papa m ye ou di tonton m? Kote m konn may? Kòman sa? Anben timoun ki ret avè l. Wi timoun ki ret avè l. Si w te konn sa may te di. Pa met ban m lajan ti pitit. May pa vin lajan m ba ou non. Kisa? May pa vin lajan m ba ou non. Ou ta fè tout pye m blanch la men may fèk sot rele m epi w ap di konsa l pa ba w lajan pou ban mwen. Si w te konn sa may di, may di kwa m poto kouran ba ou. Ban mwen lajan, ban m lajan, ou toujou ap pale, ban m lajan timoun. Li di yon poto kouran li ba ou. Kòman poto kouran? Wi, a yon poto. Li kwa l ap mache di nan tout baz li pa bezwen w. Apa, dènye nouvèl li di, li kwa e pa papa w li ye, e pa janm pèmèt ou voye mande l lajan. Nou te mete l travay pou li. E tout sa wi. Mike pa fè m sa non Jigo. Pa fè manti, pa fè manti non. M pa kwè nan sa w di a, paske m kwè nan Mike anpil wi. E konnen w pa konn Mike. Non, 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 m pa kwè nan bout pawòl sa, m pa kwè nan bout pawòl sa. Twòp blofè mouche. Nan tout baz li Mike pa fè m bagay sa. Li pa bezwen w. Ou mache dèyè l. Gwo poto kouran. Pa fè m sa non, pa fè m sa.